Yeah. N ap tande nouvèl jounal 4 è, an menm tan n ap fè manje. Lè w ap fè manje, fòk ou mete bagay sa yo, ou konprann, pou cheve pa tonbe nan manje a. Alright? So, nou pral gade. Prese, prese, yon nouvo direktè UCREF, yon nouvo direktè ULCC ki pou vin mete lòd nan dezòd e kontwole sa k ap fèt. Komisè gouvènman pral pran aksyon pi vit sou dosye rapò Kou Siperyè dè Kont la. Ke CSPJ a mete plis jij pou travay sou dosye Petwo Karibe a. Vwala, laj ekstrè nan entèvansyon Premye Minis Jean Leclerc. Il faut dire que sou, nan sa ki konsène fòm diskou a, anpil sitwayen di yo pa gen pwoblèm avè l. Men, kontrèman ak prezidan ki te trè agresif e ki se joure l te vin joure advèsè politik li yo, e l t ap chèche eksplwate sa ke li konsidere kòm de fay e ki petèt de pyèj tou, e pouvwa l la te mete pou opozisyon. E men, sepandan, pwoblèm nan se pa la l ye, daprè sa yo fè konnen. Pwoblèm nan, se ke y ap mande èske premye minis lan ap gen mwayen pou l fè sa li ap di yo, vin jwenn gen anpil ladan yo nòmalman ki te dwe fèt. Kesyon odit nan antrepriz leta yo, diminye privilèj wo fonksyonè nan leta, sa te dwe fèt depi lontan. E vin jwenn, se pa premye pwomès, paske avan 7 fevriye a, e kote mouvman ta pral lanse a, nou sonje te deja gen yon konsèy dè minis ki te fèt de fason britsoukou, e prezidan te la tou pou te anonse yo dekrete eta dijans ekonomik ki pa bay anyen. Se te de mezi gouvènman Tèt Kale a te pran depi 2 zan, yo ajoute sèlman yon pwen ladan l e yo te di yo ta pral mete an aplikasyon. Kote mezi sa yo pase? Epi nou konnen tout angajman, deklarasyon politik jeneral premye minis lan, e mete san nou pa bliye pil ak pakèt pwomès chak jou prezidan an fè, e kote li te di pèp lan l ap bay limyè 24 sou 24, e li sèmante, li siyen dèyè l, pwen ba. Anplis de sa, tout moun ta pral gen manje nan asyèt yo, epi lajan nan pòch yo, e tè a, dlo a, solèy yo, tout li ta pral transfòme tout an richès, epi nad marinad apre 2 zan. Divès machann pa kache kòlè yo jodi a nan mikwo nou devan jan pri pwodui premye nesesite yo monte, sa fè ke yo pèdi kliyan, moun yo pa gen lajan pou yo achte. Kèk nan yo ki te pale ak Radyo Tele Kiskeya jounen jodi a denonse Prezidan Jovenel Moïse, yo di ki lakòz sitiyasyon an rive nan pwen l rive a. Machann sa yo ki t ap reyaji apre divès mezi pouvwa anonse l pral pran pou fè pri diri an ki gentan depase 50 goud, depase 60 goud menm, e pou fè l desann 35 goud, fè konnen pa pwoblèm diri yo gen. Dayè pou achte diri an, lè w fin achte l, fòk ou gen pwa, fòk ou gen vyann, fòk ou gen legim, fòk ou gen gaz pwopàn ke yo pa ka jwenn, oubyen chabon ki vin tounen lò, malgre ke nou pa an favè pou y ap boule chabon, men pa genyen, moun pa ka achte bagay sa yo. E fòk ou achte yon pakèt engredyan pou met nan diri a, diri a pou kont li pa vle di anyen. Yo menm yo kwè pa pwoblèm diri peyi a genyen, se pito pwoblèm pouvwa dacha. Moun yo pa gen mwayen ankò pou yo viv k ap disparèt chak jou. Machann sa yo kontinye pou mande pou Jovenel Moïse kite pouvwa a, daprè yo menm ki pa gen kapasite pou dirije peyi a. N ap tande kèk nan yo ki te pale konsa nan mikwo Joubert Joseph. Prezidan an di se ti grangou nou ye, ti visye nou ye, l ap desann diri, e pa pwoblèm diri nou genyen, nou gen pwoblèm sikile, nou pa ka mache. Nou soti rive la, talè la yo pran yo pran valiz la nan men w yo kouri, se pwoblèm sa nou gen, nou pa gen pwoblèm diri. Di prezidan li menm si gen pwoblèm diri, nou pa gen pwoblèm diri nou menm, e pa pwoblèm diri desann nou gen, nou gen pwoblèm ak prezidan, prezidan ale bay yon lòt moun gouvène paske prezidan pa ka gouvène peyi a, prezidan pa gen matirite pou l gouvène peyi a, e pa pwoblèm diri nou gen, nou pa gen pwoblèm grangou. Prezidan an pa ka di, ti manmi chabon ap vann 30 dola, galon gaz ap vann 120 dola. Nou pa ka fonksyone nan peyi a, nou pa ka achte anyen, nou pa ka manje, nou pa ka anyen, pou prezidan di e ti visye nou e pwoblèm diri nou genyen l ap desann diri. Lajan ameriken an moute 1780 dola. Si pou l fè yon bagay, l ap desann lajan ameriken an pou l regle sa l ap regle pou nou an. Nou pa gen pwoblèm sa yo, se pwoblèm ale pou l ale. Ale ba yon lòt dirijan. Prezidan menm pale, l pa konn pale. Lè prezidan rive nan yon pòs radyo, l pa konn kisa pou l di a pèp la, l pa konn kijan pou l adrese pèp la, pou l al voye pèp la chita. E pou nou rele anmwe, nou pa ka sipòte bagay sa ankò. Se pou Jovenel ba nou yon chans. Lè n ap tande nouvèl, n ap fè manje tou wi. Nou sot travay, n ap fè nouvèl, n ap fè manje, ou konprann? Paske nou konsène de sa k ap pase Ayiti an. Yon bagay ayisyen. Menm lè w Monreyal, Kanada, lakay ou gen nèj, men w ap tande nouvèl ou. La, pou nou ka leve a lè nou vle, pou nou ka al bò lakay nou, si nou bezwen manje yon pate, si nou gen 50 goud pou nou ka achte yon pate a yon kola pou nou manje, pou nou tout ka viv, se sa m mande mwen menm, paske nou pa ka viv nan peyi a, peyi a di, peyi a enposib. Vwala, se kèk machann ki te pale konsa nan mikwo Joubert Joseph. Ann ale nan pwovens Jakmèl, yon Didier, 29 lane, pèdi lavi l anba bal nan zòn yo rele Sen Sir. Nan sidès komin Jakmèl, se te yè dimanch lan, pandan l t ap tante avèk dlo etenn dife nan yon barikad ki te gen flanm dife. Kolektif Anba Zanmann nan Jakmèl Nò, òganizasyon ki voye senpati l bay fanmi Didier a, voye jete tout rimè k ap kouri k fè konnen se yo menm ki ta fè krim nan, daprè sa korespondan nou Jeudi Monose fè n konnen. Endividi ke moun pa rive idantifye etenn souf yon Didier Jean Julien Lafortune dimanch maten 17 fevriye 2019 la nan zòn Sensi Jakmèl avan nou pran limyè wouj. Jenn gason sa ki gen 29 lane rive mouri pandan li t al tante vide yon bokit dlo sou yon barikad anflame aprè plizyè katouch t ap tire nan zòn sila. Nan konferans pou laprès Kolektif Anba Zanmann voye senpati l bay fanmi viktim nan pandan yo pote demanti fòmèl kont tout moun ki vle lage chay sa sou do yo. Sou bò pa Wilder Jean, yon avoka, li mande pou lajistis fè travay li, kote l dwe tande tout moun ki ta sispèk nan krim sila. Paralèlman a krim sa ke moun pa rive idantifye fè sou jèn gason Jean Julien Lafortune, maestwo dizay fasyal nan vil Jakmèl, Frisnel Jean alyas Nènè, resevwa yon bal nan pye dwat dimanch 17 fevriye 2019 la nan aprè midi. Li lage responsablite a sou yon endividi yo rele Fatima ki te kidnape l dèyè yon moto avèk lòt bandi kagoule. N ap raple ayè dimanch 17 fevriye 2019 la, KRC pou Komite Atistik pou Renovasyon sektè Madigra patisipe nan yon pre-defile kote Madigra bann a pye te alonè. Sepandan, akoz sitiyasyon sosyo-politik peyi a, anpil moun te ret lakay yo. Jakmèl, Jeudi Monose, Kiskeya. Mèsi, nou prale nan Tigwav, Nadège Senatus, 25 lane, ki se youn nan 16 moun ki te blese nan kad mobilizasyon opozisyon t ap fè soti apati de 7 fevriye, se te 13 fevriye sa te pase. Li mouri ayè dimanch lan nan lopital Bernard Meuze, Pòtoprens, malgre tout entèvansyon doktè te fè e sou ka jij Valenbrun Jasmin e ki te fè konsta legal lan fè konnen viktim nan te resevwa plizyè bal. Rony Innocent Desgranges pou plis detay. Nadège Senatus, 25 an, mouri nan lopital Bernard Meuze dimanch 17 fevriye 2019 lan. Nadège Senatus se youn nan 16 moun ki te resevwa katouch nan kad manifestasyon opozisyon an nan vil Tigwav mèkredi 13 fevriye pase a. Li te transfere nan ijans pou l pran swen ka l te nesesite paske l te pran yon katouch nan janm, youn nan vajen pou n site sa yo sèlman. Malgre tout entèvansyon medsen yo, Nadège Senatus pa retounen lakay li an vi. Jij Valenbrun Jasmin ki te fè konsta a ap di plis. Nou te jwenn kadav yon jèn fi ki gen plizyè twou de bal sou li e ki desede des suites de ses blessures. Nòmalman se yon moun ki te transpòte lopital Notre Dame de Petit Goâve te achemine l nan lopital Bernard Mevs, men la aprè yon entèvansyon chirijikal li te sibi, donk li mouri. Donk nou te wè plizyè enpak de bal sou kò li, patikilyèman nan kwis li, nan pati nan pati jenital li nou ta ka di, nan pati dam sa li rele Nadège Sénateur. N ap sinyale 11 jou depi opozisyon an ap manifeste pou reklame depa tousgan Jovenel Moïse nan tèt peyi a, aktivite yo toujou rete prèske paralize nan vil Tigwav, lekòl pa fonksyone, aktivite komès ap mache o ralanti. Toutfwa, opozisyon demokratik komin Tigwav lan anonse yo pral pote plent kont komisè polis Tigwav lan Gilbert Conseillant, daprè yo, ki ta voye ajan udmo al tire sou manifestan yo. Rony Innocent Desgranges, Tigwav, Radio Kiskeya. Mèsi, n ap toujou rete nan Tigwav kote korespondan nou Rony Innocent Desgranges fè n konnen gen yon ti pitit Bryan 17 an ki te genyen 7 an e ki se pitit. 2017, kazèk dezyèm seksyon kominal Tigwav nan dezyèm plèn ki mouri apremidi an pandan l t ap jwe ak yon zam papa l 9 milimèt papa l te genyen nan kay la e nan ri Solidarite nan Tigwav. E te gon bal o kanon ki pati e ki pran Brian nan tèt, trajedi, epi ki touye l la lapoula sou plas, sou kabann nan kote li te kouche l t ap jwe avèk zam nan. Jij de pè a ki te vin fè konsta deklare li jwenn 6 lòt bal nan zam sa kazèk lan te sezi nan men yon moun. Vwala se Tigwav sa pase. Epi yon lòt pa, nan Gonayiv gen plizyè otorite nan depatman Latibonit lan tankou direktè depatmantal la, delege ak vis delege nan awondisman yo, komisè gouvènman an ki fon chita jounen jodi a sou divès mezi yo di yo pral pran pou aktivite ka reprann nan site endepandans lan. Delege depatmantal Latibonit lan, Herby Dalancourt, bay garanti tout aktivite ap reprann nan vil Gonayiv, daprè sa korespondan nou Josué Jean Baptiste fè n konnen. Nan lide pou wè kòman yo ka ede lavi reprann nan depatman Latibonit, notamman nan vil Gonayiv, yon rankont òganize nan KOUD Gonayiv lan kote majorite direktè depatmantal, delege ak vis delege awondisman yo, komisè gouvènman an te chita pale jounen lendi 18 fevriye 2019 lan sou mezi yo pral adopte pou aktivite yo ki te bloke depi 7 fevriye reprann nan rejyon an. Delege depatmantal lan, Herby Dalancourt, ki te prezide rankont sa a, bay garanti tout aktivite yo pral fonksyone nan vil lan. Herby Dalancourt se reprezantan pouvwa Tèt Kale a nan depatman an. Nan reyinyon sa a, nou te envite tout direktè depatmantal yo pou ke nou te kapab bwase lide e wè kòman nou pral enplemante desizyon gouvènman an pran. Kòm nou deja konnen ke jounen jodi a, Leta mande aske tout aktivite reprann pou ke lekòl kapab reprann, pou ke aktivite komèsyal yo repran sou depatman an. E se nan objektif sa ke nou reyini ankò pou nou gade de pwen sou kesyon kòman nou kapab debleye kèlke wout ki debleye, e sou plan sekirite ki dispozisyon ke lapolis pral pran, e sou plan sosyal yo tou ki dispozisyon ke gouvèneman an pral pran. Donk. Direktè depatmantal TPTC an sou bò pa l fè konnen yo deja angaje yo nan yon veritab operasyon netwayaj pou pwòpte lari an ki sal ak tout kalte dechè ke moun k ap manifeste kont pouvwa a mete sou wout yo. Blondo Odivin se direktè travo piblik nan Latibonit. Bon, nou kòmanse depi jodi a, w ap wè nou gen kamyon TPTC ki nan lari a la, k ap netwaye nan zòn Bigo, k ap retire yon seri de kaz, kaz, fatra ke moun yo te mete nan lari a. E se yon travay k ap fèt chak jou. Nòmalman, nou pral double, konprann, efektif yo, kote pou n bay vil la pwòp. Bon, nou fè sa nan tout depatman, w ap wè Senmak, nou fè l, depi se kote lari an sal, nan tout depatman an, nou netwaye. De konsè avèk la. Nimewo 1 edikasyon an nan depatman Latibonit lan, pwofesè École Renoir bay garanti lekòl yo ap travay demen madi 19 fevriye an, jan gouvènman an swete sa. Li mande paran yo pou pa pè voye timoun yo lekòl pou al chache pen lenstriksyon. Pwofesè École Renoir. Nòt ki sòti, jisteman, lekòl dwe louvri jodi a. Konsta a, se ke nan vil Gonayiv, lekòl yo pa fonksyone. Men gen kèk komin, lekòl fonksyone. Sepandan, lè nou fas avèk yon sitiyasyon de fèt konsa, enben, nou genyen pou nou reflechi, pou nou poze tèt nou kesyon, ki sa k fè paran yo pa voye timoun yo lekòl? Enben, sètènman, yo pa voye timoun yo lekòl paske yo poko fè nou konfyans. Lè w fin fè sa, ou pral mase pwason an kounye a. Nou adere, nou atache avèk nòt ministè la. Jisteman. Nan rankont sa a ki te reyini tout otorite nan vil lan, nou pa t remake prezans majistra kominal Gonayiv lan, Nel Latortue. Fò n soulinye, jodi a ankò, etidyan UPAG yo te nan lari an, yo kontinye ap manifeste pou mande demisyon chèf leta a, Jovenel Moïse, yo di ki p ap regle anyen nan tèt peyi an. Gonayiv, Josué Jean Baptiste Kiskeya. Mèsi. Nan Senmak, gen dife ki pran nan mache kominal Senmak la, nan nuit samdi pou louvri dimanch, kote anpil machann pèdi machandiz yo, lage 2 bra balanse. Yo fè konnen dife a boule tout sa yo te genyen e machann sa yo mande otorite konsène yo pran responsabilite yo. Milsan Madeus pou plis detay. Endividi moun pa rive idantifye mete dife nan nwit samdi pou louvri dimanch 17 fevriye 2019 la nan yon pati nan mache kominal Senmak la. Dife sa boule anpil tant machann yo k ap kriye osekou nan mitan solèy la. Machann yo ki enkyè. prèske tout afè nan boule. Nan kredi nou ye, nan bank nou ye, nan bank nou ye a, kounye a se nan solèy la nou ye pou nou wè sa nou ka fè. Anyen nou pa ka fè la. Paske sa nou te ka vann pou nou te ka itil tèt nou, men kounye a la se nan kouri moute desann nou ye. Anmwe, solèy la ap manje nou, ki komès nou, nou pa ka chita pou nou vann, nou pa ka chita, nou pa gen tant, nou pa gen tab, yo sasinen nou, yo met dife. Bon pye nou sove nou, men nou kanpe nan solèy la, nou pa konn kote tou pou nou met tèt, nou pa ka chita, nou pa ka kanpe, tou kouri nou kanpe. Yon lòt kote, malgre apèl minis edikasyon nasyonal la, Pierre Josué Agénor Cadet, lanse pou lekòl la ta fonksyone pou lendi 18 fevriye a, ankenn pòt lekòl pa louvri. Plizyè makèt pa fonksyone akoz gaz yo pa ka jwenn. Peyizan yo k ap rekòlte tomat ak zonyon nan moman sa a pèdi akoz yo pa ka antre nan kapital la ak machandiz yo. Bay Latibonit Senmak, Milcent Madeus, Kiskeya. Mèsi. Nan Plato Santral, aktivite yo reprann timidman nan Mirebalais apre lapolis te rive debloke rantre ak sòti vil la. Machin ak moto te rekòmanse trafik. Responsab anèks sant depatmantal ministè komès nan Ba Plato a, Neka Brutus, fè konnen gen yon nòt ki soti ki entèdi ponp gazolin yo vann moun gaz nan galon oswa nan dwoum. E si yo fè sa, y ap tonbe anba sanksyon. Plis detay ak korespondan nou nan Ba Plato a, James Thomas. Timidman, aktivite yo tanmen reprann nan vil Mibalè jounen lendi 18 fevriye 2019 la. Ak kèk anjen lou TPTC, ajan udmo yo debloke rantre ak sòti vil la ki te bloke depi plis ke yon semèn. Moun yo nan zòn Chatile, sou wout ki mennen nan lopital inivèsitè a, yo menm, yo pran desizyon debloke kote ki te bloke yo. Konsa, kamyon ak moto trafik yo kòmanse reprann transpò an komen an a yon fò pousantaj. Labank fonksyone. Sepandan, pifò biwo Leta yo poko reprann travay. Lekòl pa fonksyone, klinik ekstèn lopital inivèsitè Mibalè a fonksyone oralanti akòz anpil nan anplwaye yo ki pa t an mezi pou atenn lopital la. Nan sa ki gen a wè ak kabiran, vil la toujou poko genyen ni gazolin ni dyezèl, sa ki lakòz revandè ak dwoum vann galon gazolin jouk nan pri 700 goud. Pou tante rezoud pwoblèm sa a, ministè komès nan rejyon an sòti yon nòt ki mete entèdiksyon pou ponp yo vann gaz nan dwoum ak galon epi ki entèdi revandè chita vann gaz fè mache nwa bò lari. Meka Brutus se responsab anèks direksyon depatmantal Sant ministè komès. Nan kad yon sikilè nou soti, nou mete entèdiksyon fòmèl a kèlkeswa distribitè gaz, moun k ap vann esans yo, kit se gazolin, kit se dyezèl, nou entèdi yo vann gaz nan galon oubyen nan dwoum. E sesi, depi yo pa obtanpere avèk desizyon sa a, y ap arete responsab yo. Li klè ke lè nòm metwolojik entèdi ke gaz sa yo vann nan bidon ak nan dwoum. Donk pou sela, yo gen entèdiksyon fòmèl. E se sa n sot fè la a, nou pase nan tout ponp yo, nou sot reyitere yo desizyon an ankò. Dan le ka ou yo pa obeyi avèk desizyon an, ebyen lalwa ap pini yo. Fòk nou di, sòti vandredi 15 fevriye pase a rive jounen jodi a, jounalis ka konstate anpil moun ak valiz nan men, malèt oubyen bout sak ki ap travèse vil la ki parèt kòmkwa se ta moun k ap ekate kapital ayisyèn nan pa rapò a jan sitiyasyon an ap devlope. James Thomas Mirebalais, Radio Kiskeya. Nou prale nan Nòdès, responsab yon gwoup refleksyon ki gen nan depatman sa men ki tabli nan zòn Monten Kwochi, Jean Dieuman Cadet, fè konnen, n ap site, tranzisyon p ap rezoud anyen pou peyi a. Li fè yon pledwaye an favè yon dyalòg nasyonal nan mitan tout fòs nasyon pou rezoud kriz lan, daprè sa korespondan nou, youn nan 2 korespondan nou gen nan depatman Nòdès lan, Benoît Lafontant fè n konnen. Reyaksyon pa sispann tonbe bò kote dirijan òganizasyon popilè yo nan komin Monben Kwochi an pou manifestasyon k ap fèt kont lavi chè a e pou prezidan Jovenel Moïse kite pouvwa a. Responsab gwoup refleksyon pou yon lòt Monben Kwochi an, Jean Dumas Cadet, fè konnen poko janm konnen depi gen. Lè w fini, ou ranje sa w pa bezwen. Ki janm o benefis. Ou netwaye. Swete sektè opozisyon an jwenn yon antant avèk gouvènman an de fason pou yo kapab jwenn yon rezolisyon. Lucie, m konnen bouch ou ap kouri dlo la, ou al gad pwason an la. E poko pwason paw non, ok kouzin. Depi gen gouvènman tranzisyon. W ap tande nouvèl lakay. Toujou poko reprann nan nòmal yo. Avèk Liliane. Prensipal vil nan Nip lan, Miragwàn, daprè sa korespondan nou fè n konnen, kote lekòl pa louvri, transpò piblik, bank, enstitisyon leta yo fonksyone timidman. E gen kèk komèsan ki te pale ak korespondan nou pou yo di yo sa, e sa pou pale de kijan yo wè sitiyasyon an, pandan yo mande tout sektè nan lavi nasyonal la pou mete tèt yo ansanm pou rezoud kriz la. Louis Jean Jocelyn pou plis detay. M fè yon ti kite l tranpe. Aktivite lekòl la pa fonksyone nan Miragwàn lendi 17 janvye 2019 lan, malgre tout sansibilizasyon ki fèt bò kote moun yo, transpò an komen an, labank, administrasyon piblik, prive ak komèsyal yo fonksyone o ralanti. Kèk komèsan ki te al chache ti lavi a pi lwen nan lari an eksprime satisfaksyon yo pandan yo mande tout sektè ki enplike nan kesyon kriz lan pou yo pran responsablite yo, mete de kote tout enterè pèsonèl yo men pou yo wè enterè peyi an. Kèk nan yo. Mwen yon ti jan, m renmen jodi a menm ta renmen demen si Dye ve pou nèg yo ta bay pèp la yon ti chans pou yo chache lavi pou yo. Nou pa ka viv toutan nan peyi a konsa, moun ap bezwen dlo, moun grangou, yo pa ka sòti pou y al achte ti bagay. E m ta renmen pou yo ta ban nou ti chans pou nou ta kapab mennen aktivite. Jodi a, mwen kapab di mwen santi mwen yon ti jan satisfè pandan tout semèn yo, se anndan kay nou t ap viv. Men nou wè jodi a nou jwenn yon ti fasilite, nou parèt tèt nou nan lari a, nou wè lari a yon ti jan moun ap parèt La nou pral vire kamera a timidman paske yo poko pou n ale fè komès la 100% pou yo kapab reprann yo. nan Men gen kèk fritri. grenn machin ki ta chaje pou al Pòtoprens epi konsa tou gen kèk ti pikòp. Aktivite a reprann ni sèlman nou kapab di a 10%, men poko gen yon grand aktivite wi. N ap fè remake te gen barikad ki te drese nan rantre vil la ak kawotchou ki t ap boule, san konte kout wòch ak kout boutèy ki t ap tire nan zòn Kafou Dèriso, 18 fevriye 2019 lan. N ap note, akoz majorite ponp gazolin yo ki pa fonksyone nan depatman Nip lan, yon galon gazolin ap vann 5 a 600 goud nan men revandè, yon sitiyasyon ki pouse chofè machin yo ak taksi moto yo mande otorite yo pou yo pran responsablite yo pou remedye ak sitiyasyon sila a. Depi Miragwàn metwopòl Nip, Louis Jeune Jocelyn, Radio Kiskeya. N ap retounen nan Pòtoprens, konsènan divès òganizasyon oubyen pèsonalite ki ap fè pwopozisyon pou peyi a sot nan kriz. Gen Fondasyon Sekou Gaël Pinson ki fè pwopozisyon sa yo prese prese pou peyi a sot nan kriz, daprè sa fondasyon an di nan yon mesaj li voye bay konpatriyòt li yo. Men sa l di, Fondasyon Sekou Gaël Pinson, FSPG, di l konstate avèk li anmè kou fyèl dayè lè l ap gade sitiyasyon sa a ke n ap viv la, se yon sitiyasyon san parèy peyi a plonje ladan l depi 6 jiyè 2018 nan premye leve kanpe a, alòske batay ki ap fèt ant frè ak frè, frè ak sè, e ap depafini e sosyete a depi plizyè dizèn lane. Li di 2 kan ki ap goumen jounen jodi a, youn ap goumen pou mete do lòt atè, kote youn ap bat pou touye lòt. Èske yo ap jwe nan woulèt ris? Se kesyon sa yo poze. Ki garanti yo genyen konsènan objektif yo chak fikse tèt yo ke y ap rive jwenn objektif sa a, si yo jwenn li a ki pri? E yo, pandan y ap goumen an, y ap fè peyi a vin pi pòv pandan ke yo menm tou, y ap vin pi pòv. Rezilta yo espere jwenn nan, èske se yon rezilta ki pral dire nan enterè patri sa ke nou tout gen ansanm? Se kesyon sa fondasyon poze. E èske nou vle yon entèvansyon nasyonalis rapido presto oubyen yon okipasyon etranjè? Jiskaprezan, e nou, pifò nan nou, se fondasyon Gaël Pinson k ap pale, obsede e nou dèyè pou prezidan kite pouvwa san ke nou pa prezante ankenn altènativ ki valab, ki ap mete tout sitwayen an konfyans pou nou derape peyi a pou yon lòt depa tou nèf. E pou rezon sa a, nan kote nou rive la jounen jodi a, nan istwa nou, e antan ke nasyon, e kote vyolans lan, chak jou pi plis, li ap pran, l ap depase limit, Fondasyon Sekou. Gaël Pinchon, FSGP, pwopoze 2 kan ki ap goumen yo, e kote youn soti pou touye lòt, pou kèlkanswa rezon y ap goumen an, li pwopoze pou yo gon yon jounen depoze lèzam, sa rele trèv nan lang blan, ki va yon jounen pou tout moun plonje nan refleksyon, paske nan konfli sa, jan ke li ap dewoule a, jan ke li ye jounen jodi a, e p ap gen ni moun k ap genyen, pa gen ni moun ki ap pèdan. E ap genyen sèlman moun ki pèdi. E pandan jounen refleksyon sa, Fondasyon Sekou Gaël Pinson pwopoze, li mande tout medya yo pou yo ta mete mikwo yo a dispozisyon chak grenn sitwayen ki ta dispoze pou pwopoze de solisyon pou retire peyi a nan kriz e pou ta pase mesaj lapè epi pou ta ranmase doleyans yo. Pandan jounen sa a, gwoup refleksyon yo ta dwe pran nòt konsènan tout doleyans ak pwopozisyon valab e ki ap fèt pou kapab pran desizyon final e ki ap ranmase tout lide popilasyon, tout revandikasyon. Pou kapab garanti jounen trèv sa a, Fondasyon Sekou Gaël Pinson mande pou prezidan an ta deklare apati de jounen sa a, pou l deklare eta dijans jeneral toupatou nan peyi a, pou l envite tout moun nan sektè ekonomik, politik e tout sitwayen ak sitwayèn ki angaje tout fanm nan peyi a, majorite yo rele majorite silansyez lan, ki santi yo konsène, men prezidan fè pati de majorite silansyez la tou wi guys, e ki kapab, e si yo rete nan silans vin tounen konplis, pou yo reyini yo imedyatman, e pou dabò fòme de gwoup refleksyon pou deside ki mezi prese prese nan domèn sekirite sosyal, ekonomik ak politik ke yo oblije pran yon fason e san yo pa pèdi tan e pou kapab ranvèse tandans ki jodi la mennen peyi a nan katastwòf kote ke l plonje depi kèk jou. Pou kapab garanti ke jounen trèv sa a, Fondasyon Sekou Gaël Pinson mande a se yon siksè, li lanse yon apèl tou bay palman pou angaje yo apati de jounen sa pou kite se egzekitif lan e ki ap fè travay e ke l gen pou l fè avèk pati politik yo, sosyete sivil lan, sektè prive a, pou palmantè yo aksepte pou yo jwe wòl konstitisyon ba yo ki se kontwòl epi ak vote lwa jan ke konstitisyon an di l e apre yo fin pran tout yon seri de desizyon ki ta sipoze pran apati de jounen sa a. Nou mete lay, zonyon, nou mete tout sa yo fri nan lwil lan. Desizyon k ap pran. Twazyèmman, l mande tout fòs nan sosyete a, kèlkanswa nan klas yo ye a, pou yo idantifye, yo ka idantifye tèt yo, e nan klas ke yo idantifye tèt yo a, kèlkanswa apatenans oubyen anbisyon politik ke yo genyen, kèlkanswa kote yo rete nan peyi a, wòl ke y ap jwe nan peyi a, kèlkanswa nan nivo sosyal ke yo ye. E byen ke ou nan sektè biznis, ke w se yon endepandan, oubyen yon politisyen, ebyen nou tout nou twouve nou abò menm bato sa ki rele Ayiti, e si bato sa l ap pran dlo, l ap koule, l ap neye, kidonk Titanik, p ap genyen jilè sovtaj pou pèsonn, nou tout n ap peri ansanm. E nan moun ki gen mwayen nan peyi a, Fondasyon Sekou Gaël Pinson mande yo tou, apati de jounen refleksyon sa, pou yo travay sou yon nouvo plan pou yo separe nan richès nasyonal lan, pou yo bay pa yo, ki ap soulaje moun ki ap viv nan malsite yo, e pou tout moun kapab wè sa, tout sitwayen kapab wè e sa y ap bay la, se yon bon pati e sibstansyèl, daprè sa l di. Konsa l ap pote benefis ki ap rejayi sou tout lòt moun ki ap viv nan peyi a, e sou kesyon sekirite pou vi avèk byen tout moun ap gen mwens menas si ke tout moun ki genyen pataje ak sa k pa genyen. Apre tout etap sa yo fin franchi e nan yon delè trè kout, 3 pouvwa Leta yo, egzekitif, lejislatif ak jidisyè, ta dwe angaje yo pou yo travay san youn pa antre nan pouvwa lòt lan e nan limit sa konstitisyon bay pou yo pran mezi konsèvatwa imedyatman kont zafè moun k ap gagote lajan Leta e pou idantifye tout moun ki benyen nan piyaj lajan Petro Caribe a, pou pèmèt ke pwosè sa ke tout peyi a ap tann e swete rive fèt. Nasyon sa s on nasyon ki trè vilnerab pa rapò ak prezans fòs etranje oubyen n ap ouvè pòt nou bay fòs entèvansyon oubyen fòs okipasyon, sa vle di si ke yo pa aksepte pwopozisyon nou fè. Donk, daprè Fondasyon Sekou Gaël Cresson, peyi a echwe an 1986, an 1992, an 1995, an 2004, e nou pa gen dwa pou nou echwe nan ane 2019 selon fondasyon an. E si se pa sa, n ap pèdi endepandans nou e n ap pèdi peyi a nèt. Konpatriyòt nou yo, lè a li solanèl e ann pran desizyon sa a pou nou aji de fason irevokab e nou pa fè bak sou li. E ke Bondye ban nou enspirasyon, ke Dye titelè yo, nasyon an, akonpanye nou. E nou mande pale sou inyon e nan pèp ayisyen, e inyon se vrè fòs nou. Gaël M. P. Cresson, prezidan Fondasyon. Pwopozisyon nan sans sa e komite pibliye divès adrès e fidèl konpatriyòt nou, tèks adrès la fidèl gen pwopozisyon pou retire Ayiti nan sa li ye nan fòl. Bon, e te jounal la n ap koute la pandan n ap fè manje. Ou wè pwason an? Lè w fè pwason an, fòk ou mete li fri. Ou konprann, ou chwazi yon bon lwil san grès ladan l. Pandan sa ap fri, ou mete lòt lan nan farin, ou shake li. Non sèlman epis lan antre ladan l. Ou konprann? Santi bon. Oh wi. Sa san trè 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 bon. Bon, m gen dwa mete l gen plas. Alright. So, ou kite l la, l ap tou dous kò l. Evantyèlman, si w ta renmen manje yon bon pwason fri, menm jan a sa m ap fè la, ou pi bon ankò, ou gen yon sèl telefòn pou w rele. Si nou enterese, al anba videyo an. M ap ba nou nimewo telefòn nan. Yon pwofesyonèl ki fè manje sou demann. Tu parles en open? Elle va bien? Tu as déjà appelé? Ok. Paske yeah. So se sa, ou konprann? N ap regle bagay familyal tou an menm tan, paske manje ap fèt, pwason nou ap fri. m ba nou yon apèsi. Yon ti apèsi. Alright. Bon, ou konnen Ayisyen pa manje vyann kri. Sa vle di lè w fè pwason an, nou oblije kite l fri, byen fri. Ou konprann? E mwen k ap di w, ki ka di w kòman bagay la santi bon la. Santi bon anpil. E m renmen odè a. Paske w konnen m mete zonyon an, lay lan. Li bay l yon bon odè, yon bagay santi bon. Nou ka mete fay. Ah wi. Bon, kòm ou ka wè, sa sa sanble. A wè? Se konsa. Avèk bon chè, ou ka foure dan w ap manje. Ou konprann? Yummy. Se sa. Bon. Bon, m ap vire la pou m remèsye tout moun ki te la. Ok. E live, ou konprann? So, nou tout ki te la, ki t ap asiste jan m t ap fè pwason an, se bon bagay. Ou konprann? Lè w lakay ou, ou amize w, ou fè manje. Lè w ap fè pwason, fòk ou pran san w, ou al delave, ou lave l a sitwon, ou rense l, ou asezone l. Aprè sa ou mete bon ti piman an, epi ou ka fri l. Mwen m pa renmen manje bagay fri twòp. Men sètansi, sa fè dezyèm fwa m fè yon pwason fri e m renmen sa. Paske ou gen yon moun dèyè an la a, li menm, se pwason fri li renmen, li pa renmen pwason an sos. So m oblije fè sa li renmen an. Ou konprann? Pandan n ap koute ti nouvèl Ayiti, Ayiti gen pwoblèm. Nou tris, men fòk nou manje kanmenm, paske se pa nou ki fè pwoblèm nan. Ou konprann? Ou menm k ap viv, eseye fè atansyon. Gade, videyo w ap gade la, mwen menm detanzantan, m s on liberal, m toujou fè ti videyo m. Pa bliye, ok, subscribe. Aprè sa, gon klòch, klike klòch lan. Pwochèn fwa, w ap kapab wè yon pi bon repa ankò mwen pral fè avèk demwazèl dèyè m nan ki gen 12 an. Men si l fè yon salad pou ou, se humm, se koupe dwèt. W ap kapab degiste salad la. Se te zanmi w Frantz Hyppolite. Kenbe la. Pa bliye, si w vle, rele m nan 514 377 47 75. M ap kapab fè w manje yon seri de manje, fritri, moun ki renmen griyo, griyo, taso, whatever sa w vle an, legim, sou kòmann, w ap kapab al chèche l. Pa chè, 9,99. Humm, West Island, kenbe la, ok? One love. Se zanmi w Frantz Hyppolite. Ha ha!